di, kòman ou fè ou menm pou rete bèf san pou l pa lage nan men w, pou l pa kouri ale? Bon, depi w ka redi l, ou redi l. Men depi w pa ka redi l tou, e lache l. Aktyèlman la, nou gen yon gwo bèf la, kote ke nou nan yon jeng la, nou nan yon forè la. Jan w kapab gade a, fè yon ti zoom sou bèf san la mwen la. W ap wè l gen yon gwo boul. Kijan boul sa rele, freo? Etlon. Li rele etlon. Lè w pale de etlon, sa sa vle di menm? Ka goumen, l ka kraze bèf. Sa vle di bèf sa li menm li ka goumen, sa vle di yo konn itilize l pou lè anba gagè bèf. Wi. Kidonk vin fè yon zoom sou bèf lan la. Èske bèf sa li menm li sovaj? Anpil. Sa vle di kidonk ou menm tankou pa egzanp lè w ap vin ba l dlo, èske li pa konn fè w redi eksetera? Wi, bay boukèt pou m ba li, pou m vin avè l. Sa vle di, èske depi piti ou menm ou nan domèn sa, w ap leve bèf eksetera? Èske se yon bagay ki fasil pou yon moun leve bèf? Si tankou pa egzanp m ta di ke mwen menm m ap chwazi leve bèf. Li gen redi ladan li, pa fasil non. Ok, sa vle di, te kòm, men sa m ta bezwen konnen freo. Te kòm ki sòt de manje ou di mwens pou okipe yon bèf konsa, ou kapab bay yon zoom sou bèf lan lòt bò a, Dagenson, kidonk pou ke bèf sa li menm li gra konsa, li gen fòs konsa pou l kapab batay. Li manje napye, li manje mayi, banana, tout kalte manje. Sa vle di kidonk nenpòt bagay ou lage devan l tou l ap manje alèz. Alèz. Te kòm pa egzanp menn, ki tan konsa si m ta gen yon ti bèf ki ta piti e ke pou l ta vin ta gwosè sa, ki kantite tan konsa, konbyen mwa konsa pou l ta vin nan gwosè sa? 3 zan. Sa vle di kidonk pou m gen yon bèf konsa fòk li gen m fè 3 zan pou m ap byen okipe l. Bon, si ou byen okipe l, li p ap pran tout tan sa non. Ok. Bèf k ap okipe a vre, 1 an la l ta sipoze nan pòy li. Ok, sa vle di, sa pral depan de patiraj tou. M konn tande pale de patiraj, ki se yon bagay ki esansyèl. Wi. Men èske nan patiraj la, yo pa konn achte patiraj, ou di mwens ou jwenn tout kote, eksetera? Wi. Ah, ok. Men yon bagay m ta bezwen konnen menn, jeneralman, lè te kòm pa egzanp, lè bèt lan sovaj konsa, lè l ap kouri, a di, kòman ou fè ou menm pou rete bèf san pou l pa lage nan men w, pou l pa kouri ale? Bon, depi w ka redi l, ou redi l. Men depi w pa ka redi l tou, e lache l. Men èske jeneralman, èske l abitye a nenpòt moun, nenpòt moun ka vin redi kòd lan, li p ap fè l anyen? Non, sèl mwen menm. A di sèl ou menm, a di nenpòt moun nan l ap sakaje, l ap antre sou li. Anpil. Èske l blese moun deja, bèf sa n ap gade an la? Non, li pa blese moun. Men, kanmenm, si yon moun vin anba l, li ka blese w. Paske ou pa konn bout li, e mwen k okipe l. Ok, ok, ok. Men èske te kòm pa egzanp, bèf sa li menm, si m ta di m ta p achte yon bèf konsa, ki kantite kòb m ka peye l konsa? Èske yon 5000 dola ayisyen, eksetera? Non, 20 000 dola ayisyen. Ok, men èske se yon manman, ki jan yo konn di manman bèf ou di mwens femèl bèf? Vach? Vach. Sa vle di se yon vach li ka fè plizyè ti bèf wi. Sa se yon towo. Sa se yon towo ki, ah, misye bay kòk. Wi. Sa yon towo. Sa vle di kidonk la pandan w ap okipe bèf la la Ayiti, yo konn peye w. E jeneralman, tankou pa egzanp yon moun ki ta gen yon vach la, kidonk li ta vle kwaze, èske kounye a ou menm nan y ap peye w pou ou ka al ba vach lan li menm kòk? Wi. Ok, ok. Sa fè konbyen tan menn ou, depi ou timoun ke ou menm nan ou ladan l? Mwen kòmanse ap okipe bèf depi a 5 an. Depi a 5 an, sa vle di kounye a la ou ka gen yon 20 an yo konsa, yon 25 an yo? Kidonk ou sa fè 15 an depi ke ou menm w ap okipe bèt. Bon, m eseye gade m wè si m ka fè yon rale l pou m wè. Oh, mwen gwo nèg menn. Epa m pa ka rale. Oh, oh, bon, men zen, men zen, men zen, men zen, men zen, men zen, wè, jan w ap gade a la, kidonk bèf lan li gwo nèg, se pa manti, e li towo vre, kidonk w ap wè la, li anvi lage m atè, m oblije bay vag. Jan misye te di l lan, se sèl li menm ki kapab jere bèf sa la, kidonk se pa manti, se pa maji li ye, kidonk fòk ou ka pran swen bèf, pou pran swen bèf la, nou kapab wè ke bèf sa li menm li gwo nèg, kidonk lestomak mwen gentan ouvè. Ok, lestomak mwen gentan ouvè aktyèlman la. Kidonk, nou pral eseye gade toujou si n gon ti fòs. La aktyèlman la, misye gen la fon demare l. Kidonk, Dagenson men bèf lan la, li prale la. Kidonk, nou gen anpil moun sou lè lye la. E n ap fè atansyon, e n ap fè atansyon la, pou nou pa pran nan cho. Jan w kapab gade l la la. E l ap fè laviwonn dede la. Kidonk, l ap eseye mare la. Se demare w ap demare la, freo. Se la l ap ratresi bèf lan la pou li pa ale. Pa bliye tou aktyèlman la, nou gen kèlke moun k ap fè kèk kanping lòt bò a la, e pou ke yo menm yo pa gen pwoblèm lòt bò a la. Jan w kapab gade l lan la. Kidonk, jan w kapab wè la, kidonk nou andeyò la, nou aktyèlman la nan yon kote ke, ki gen dlo, ki genyen anpil ab, yon kote ke ou menm ou kapab detann ou tou, eksetera. Jan w kapab wè l lan la. Kidonk, ou di m ou genyen nenpòt 15 an depi w ap fè sa w ap fè a. Èske se yon bagay ki rantab? Si te kòm pa egzanp, m ta di, m chwazi fè yon metye, m ap elve bèf, èske m ap ka viv alèz? Alèz. Sa vle di kidonk la, nenpòt moun la ki ta vle envesti, yo kapab envesti nan bèf. Men èske jeneralman, si te kòm pa egzanp, m ta chwazi di m pa gen tan pou m okipe bèf, eksetera, m ta di m ap ba w okipe, èske w ap ka fè sa byen, eksetera? Wi. Men kòman sa ap ye si te kòm pa egzanp mwen m ap vann bèf lan, èske w ap gen yon revni ou di mwen si m se yon vach m genyen, èske w ap gen pitit lan eksetera, kòman sa ap ye? Ok. Kounye a, si w ta achte yon, si w achte l piti, w ap bay li, w ap bay li pou premye pòte. Ok. An menm tan fò w estime l. Paske si ta rive gen yon pwoblèm, ou p ap kenbe l ankò pou w ka vann li. Ok, ok. Si se yon vach, w ap bay vach la premye pòte pou ou, dezyèm pòte pou mwen, epi w ap estime l ban mwen. Ok. Èske jeneralman, pa dèfwa pa konn gen konfli ant avèk pwopriyetè bèf la avèk moun k ap leve bèf la, jeneralman nan ka sa yo? Èske moun sa yo, paske konnen jeneralman, ou konnen e sitou avèk Ayisyen, ou konn wè yo konn gen ti mezantant, èske sa konn rive dèfwa? Wi. Ok, ok. Men, èske te kòm pa egzanp nan kominote w ap viv lan, yo pa konn vòlè bèf, eksetera, ou di mwens, yo pa konn fè bagay maji tou, eksetera, ou konn wè sa konn rive jeneralman? Wi, yo konn vòlè, konn bay bèf la kout pyès. Men, te kòm ou menm k ap leve bèf la, depi ou di m depi 5 an ke ou menm, depi lè w gen 5 an w ap leve bèf, èske ou menm, ou gen sou ou, ou di mwens, ki fason ou itilize pou ke yo pa bay bèf ou kout pyès, eksetera? Bon, gen, sa vle di si bèf la ta gon pwoblèm, m gen kote m ka ale, yo ka ban m remèd pou m vin swen l. Ah, ok, lè sa ou swen bèf la. Ok, m konprann, m konprann, m konprann. Kidonk la, jan nou kapab gade l lan la, ki jan w rele ankò, frero? Jidson. Jidson la, Jidson avèk nou la. Kidonk, Jidson, si w gon nimewo, ou kapab kite nimewo, paske gen anpil moun ki pral wè videyo sa, kidonk, yo kapab, ou kapab jwenn opòtinite tou, men, jeneralman, ou konnen nan o nivo dyaspora tou, men, ay di, kidonk yo toujou bay sponsor, eksetera tou. Sa ka rive tou, gen dwa gen anpil moun tou ki wè w tou, ki kapab ba w leve bèf. Kidonk, m panse se nan avantaj tou, men, m panse nan kominote n ap viv lan, kidonk, fòk nou respekte sa. Men m pral fè yon lanse o nivo leve bèf. Men ban m yon ti prensip, men, si m gen yon ti bèf, ki premye bagay pou m fè anvan nou fini, kidonk, pou ke mwen menm pou m kòmanse byen pran swen bèf lan, yon moun ki fèk ap leve bèf? Bon, bèf la, sa k fè bèf la, se patiray ki fè l. Si w gen yon bèf, ou sipoze achte patiray ou mete l. Ok. A, ou pa ka pran bèf la pou w lage l la, sa l pral manje? Ok. Men, o nivo deplase, fò l deplase de tanzantan, kòman sa ye? Bon, sa pral pwoblèm. Sa pral depan. Si w gen patiray, ou vini maten an la, ou mare l, aprè midi ou vini ou fè l bwè. Si l pa byen manje manje a, ou ka kite l menm kote a. Ok, la, m konprann la. Kidonk la, mwen menm, m pral envesti nan bèf wi, mwen menm. M pral gen gwo manmèl bèf, gwo bèf. Gen yon di, kòn nan rele ankò, m bliye non l wi. Towo, m bezwen towo paske fò m al nan gagè. Fò m al nan gagè pou m fè kòb. Paske, èske w al nan gagè ansanm avè l deja? Non. Men pou ki rezon w pa al nan gagè avè l? Èske pa gen moun ki konn vin lwe bèf, eksetera, ou di mwens, eksetera? Men w pa leve ladan l nan gagè, bagay sa yo. Ou poko gen eksperyans sa. Ok, kidonk bèf la e pou ou, di mwens pou fanmi w, pou. Gade m gade l. Gade w gade l. Ok, jan w kapab wè l lan la, kidonk, nou t avèk konfrè a la, kidonk, sa se bèf an Ayiti yo, bon bèf, bon vyann lam de bèf menm. Kidonk, si w ta bezwen manje. Ok, se avèk ou Fresh Promo. Bye bye.